swiv emisyon an, tanpri pa bliye fè sa pou nou, paske sa ke n ap di yo, ou ka pataje l ni ak moun ki renmen nou, ni ak moun ki pa renmen nou. Men lesansyèl, se pataje mesaj lan. Samdi 12, anviwon 2 zè di maten, ban m di nan dimanch maten, anviwon 2 zè di maten, mwen te apèn rantre lakay mwen a minwi, paske m te gen yon aktivite m t ap regle nan televizyon an. E vwala gen yon jèn gason ki pake nan paking kote vwazinaj tou pre m, paske paking nan yon ti jan close. Between paking pa m nan, si w ap vin lakay mwen, ou ka yon ti jan konfi de paking pa m nan avèk paking vwazinaj lan. Yon jèn gason ki pake nan paking vwazinaj lan, epi ki do touni, san rad, tou deside ap mache vini a yon telefòn k ap pran direksyon nan fenèt lakay mwen. Èske m ka kouri di se yon moun yo te voye fè mal? M pa konnen. Men sèl bagay ke m ap di, si yon moun ta vle konfwonte m, mete gason sou ou, oubyen mete fanm sou ou, rale kapasite entèlektyèl ou, oubyen sa w aprann, konfwonte m. Men si w vle konfwonte m nan yon lòt fason, sa vle di ou vle kanpe anfas mwen, jis pou voye moun fè m mal, swa tire m pou nenpòt bagay, m pa wè rezon an. E si se konsa w chwazi fè l tou, si lesyèl ba w pèmisyon an, ou ka fè l. Men si aprè sa nou kontinye fè l, m pa gen pwoblèm, ke Bondye beni n, ke Bondye beni chak moun, ni moun k ap eseye detwi m e ni moun ki renmen m. Men pou sela, m pa wè rezon ke pou n ap voye moun lakay mwen, vin nan fenèt lakay mwen a telefòn ap pran direksyon kote moun te ye. E osi se vwazinaj la ki te fè misye kouri, se lè vwazinaj lan frape fenèt lakay li, lè moun nan reyalize gen moun je klè nan lè sa a, li kouri monte nan machin li, menm kawoutchou machin nan kriye. Tèlman li te fè yon eksè vitès pou l te kouri. A ki entansyon pou nou voye yon moun lakay mwen? A ki entansyon a 2 zè di maten pou n ap bay moun direksyon, voye moun lakay mwen? M pa konnen, men sèl bagay ke m konnen, lesyèl ap gade m. Se vre m konnen si tout fwa n ap preche levanjil, nou di n ap preche levanjil. Si yon moun vini l ap di yon bagay ki pa sanble avèk sa l ap di a, se mete tout nivo nou deyò, mete tout sa nou konnen deyò. Si tout fwa nou di nou te pase nan teyoloji oubyen nou gen Sentespri lakay nou, mi itilize l epi kanpe anfas mwen. Kanpe anfas mwen avèk lapawòl. Kanpe anfas mwen avèk sa ke nou konnen nan tèt la. Men pa kanpe anfas mwen avèk de vakabon ke n ap voye a 2 zè di maten lakay mwen. Li pa fè sans. M swete Bondye beni nou e m p ap gen anyen k rive m o non de Jezi. N ap eseye atake m, Bondye ap gade m. M pa pè pou tèt mwen, menm lè moun ta di m yo pè pou mwen. Mèsi, m ap kontinye. Pa bliye m ap di avèk moun Facebook yo, pataje mesaj sa a pou mwen. An fen kont, pou ke tout moun ka gen chans rive jwenn li, pataje emisyon an tou. Jacques J. Louis Segond, ke anpil moun konnen sou non Louis Segond, ki entèprete e ki tradui la Bible Louis Segond. Men vrè non li se Jacques J. Louis Segond. Misye ne an 1810 a Plenn Palè, a Jenèv. E misye vin nome kòm pastè a laj de 30 an. Sa vle di, misye nome an 1840. Pa bliye mwen di li ne an 1810 e misye nome kòm pastè a 30 an an 1840. Men misye te nome nan yon pawas ki te rele pawas de Chèn Boujri. E misye okipe pòs pastoral sa a jiska 1864. E m pral di, pandan ke misye nan pòs la, misye pral abandone pòs sa a jis pou misye pral tradui Labib, sitou Ansyen Testaman an, misye pral tradui l pou premye fwa an 1874. E misye pral tou fè soti Nouvo Testaman an e Ansyen Testaman an an 1880. E osito ke an 1880, misye pral fè soti tout bagay sa yo nan Oxford, yo pral mande misye, de pastè e de teyolojyen, ki pa t janm dakò ke Louis Segond se te yon pwotestan liberal, men ki te osi rezève. Yon pwotestan liberal ki pa t dakò avèk yon seri de bagay, men kanmenm misye te chwazi entèprete Labib, swa Ansyen Testaman an e swa Nouvo Testaman an nan fason pa l. Aprè misye fin entèprete e tradui Ansyen Testaman an an 1874, e misye pral, li potko sòti l, li te kenbe l. E misye pral sòti Nouvo Testaman an 1880. M pa di 1900 non, m di 1880. Sa vle di, Labib, li pral, Louis Segond pral entèprete Labib aprè revolisyon. Nou menm Ayisyen, nou te gentan genyen sa ke ki rele levanjil deja. E m pral esplike nou poukisa. Bon, m fin pran ti tan pou m esplike nou afè Louis Segond. An 1884, genyen anpil pastè, anpil teyolojyen ki fè apèl a Louis Segond, ki di misye, sa w tradui yo pa bon. Yo mande pou rantre l e pou te revize l. Misye pa t dakò l. Misye te konplètman refize pou l te fè l, paske anpil nan nèg yo, nan teyolojyen yo, te santi ke misye pa t tonbe nan egzakteman orijinal la. Men, pouvi ke misye te toujou gen pwoblèm avèk nèg yo, paske Louis Segond se yon pwotestan ki toujou ap pwoteste kont yon seri de bagay. E lòske misye fin pwoteste kont nèg yo, misye vin sòti Bib la kanmenm an 1980. E an 1984, lè m di yo fè apèl avè l, misye refize. Men depi lò nèg yo ap chèche pou yo revize Bib Louis Segond an. E vwala, aprè lamò misye, an 1910, ke nèg yo pral reyini ansanm, des pasteurs, des leaders, yo pral reyini ansanm, epi nèg yo pral revize Bib Louis Segond an an 1910. Men an ranplasan anpil mo pa yon lòt mo. Yo ranplase tout kote ki genyen prèt, paske Louis Segond, ou konnen se te yon pwotestan òtodòks, misye te plis itilize mo prèt. Men, lè pastè ki pral revize Bib Louis Segond an, yo chanje tout kote Louis Segond te mete prèt an 1910, yo ranplase l pa les sacrificateurs. Yo chanje mo a. E tout kote Louis Segond te mete mo fidelite, yo chanje l tou an fwa. Bon, kèlke pa, se de bagay diferan, paske lè w pran mo prèt avèk mo sakrifikatè, se de bagay diferan, se de mo diferan. E lè w pran tou mo ki rele fidelite a avèk mo fwa a, se de bagay diferan tou, yo chanje mo yo. Sa vle di, kèlke pa, Labib revize a, nou pral eseye konprann, li gen anpil mo ki chanje ladan l pa rapò avèk Louis Segond ke nou te genyen, ki te enprime oubyen ki te sòti an 1881. An 1800, wi, 1880. So, pou sela, li trè enpòtan pou ke nou tout nou konprann ke Louis Segond, li te yon lòm menm jan avè m, yon pechè, e manman l te fè l, menm jan David di, e manman l te fè l nan peche. Sa vle di, Louis Segond, li te yon teyolojyen, menm jan avè m, menm jan avèk anpil lòt pastè ki gen de kapasite ki ka entèprete e tradui yon Bib. Louis Segond pa t yon Sentespri ki te desann, men se te yon òm ki te chwazi entèprete Labib. Men etanke lòm, nou konprann ke tout sa yon lòm ap fè, li ka gen erè ladan l. Pou moun ki pa konprann ke Bib la gen erè ladan l. Yo jis met nan tèt, se wi e amèn e se la parole de Dieu. M ap di tout moun, la parole de Dieu li envizib. Se pa yon bagay ke w ka wè. Paske si m ap li nan menm liv ki nan men nou an, l ap di nan Jan, li di, Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Pèsòn pa ka wè Dye. Mentnan, ban m eseye pran yon ti bagay pou m eksplike nou. Èske nou menm avan ke Bib lan te vini ann Ayiti an 1816, fò m di nou ke te genyen King James lan ki te la avan Louis Segond? Paske Louis Segond, li menm lè l vin entèprete pa l la, lè l soti pa l la an 1880, paske King James lan se youn ki pli ansyèn Bib ki te egziste, ki te gentan vin jwenn nou ann Ayiti depi an 1816. Louis Segond pral fè pa l la soti an 1880, poutan King James fè pa l la soti avan menm ke Louis Segond fè pa l la soti. Pral gen yon lòt vèsyon ki pral soti nan epòk 1900 konbyen yo la, 1967 yo, ki pral Thompson. Men, si m ap eseye pale de Thompson, Thompson, li pa t yon kretyen. Thompson, se avan, aprè l fin soti Bib la, l pral kretyen. Thompson, se te yon otè e moun ki te konn yon ekriven, ki te konn ekri de tèks pou de film e ki te konn ekri de woman nwa. Thompson, ke li vin tradui yon Bib ba w, e nan moman l tradui l la, misye potko nan etap levanjil. Sela tout moun ka kenbe Bib Thompson nan men l, m gen la parole de Dieu nan men m. Men pa bliye moun ki te ba ou l la, li potko konvèti lè l te ba ou l la. And nou menm ki se nwa, ki rapò nou gen avè l? Nou pral antre nan rapò a. Pou sela, pou nou konprann sa pli klè, m pral eseye fè yon ti way back. fè yon ti tounen avèk nou e pou m al fè nou konprann egzakteman sa m ap di a. Pou m pa lage nou nan konfizyon, pou moun ka di, a, misye se ènmi de Labib, misye ap eseye e kraze Labib. M pa gen m kraze Labib, m p ap janm di Labib pa bon. E pou moun k ap mache di mwen di Labib pa bon yo, m pa janm di Labib pa bon. M pa di sa. Men m di tou, m pa aksepte tradiksyon ke yo ban mwen an. Paske tradiksyon yo ban mwen an, pa tout ladan l ki bon. Gen anpil erè ladan l. Fòk ou gen Sentespri pou konprann ki sa k erè a e ki sa k bon an. So, si yon moun vle di pou m mache di Labib pa bon, bon sa se ou menm, si w di m di tout Bib la pa bon, sa se pwoblèm pa w. Sa pa deranje m. Men mwen di, anpil nan sa yo ba nou nan Bib la, yo se fab, yo pa bon. Ce sont des histoires inventées. E an dotre tèm, fò nou konnen tou, Labib se yon liv de fwa. Se yon liv ki jis eksplike m ki sa k te pase. Peryòd. So Labib pa ka sove m. Si pou m sove, se mwen k pou, se mwen k pou kwè nan Bondye pou m sove. M pa ka kenbe yon liv nan men m. Sinon, èske tout moun ki gen Bib nan men yo vle di y ap sove pou otan? Ou gen dwa gen Bib la nan men w, men w pa sove pou otan. Ou gen dwa gen sa w rele la parole de Dieu a nan men w, men w pa sove pou otan. Sa vle di se pa Labib k ap sove m. Se fwa m e se kwayans mwen. Then, lòske nou menm esklav oubyen nou menm nwa, nou t ap rantre ann Ayiti oubyen menm avan ke nou rantre ann Ayiti, èske nou pa t deja gen yon Dye? Wi, nou te deja gen yon Dye. Men pou sela, Dye a pa t gen non. Nou pa t konn adore Dye, men nou te konn venere Dye. Pastè Makès, si w mande m ki diferans ki genyen ant venere e adore? Wi, li gen, li gen, li gen yon gran diferans. Diferans ki genyen, lè, lòske esklav yo te konn venere Dye, men yon Dye san non. Sa k fè nou pral jwenn pli ta, Boukman pral adrese l avèk Bondye ki fè syèl la ak tè a, men l p ap site non l. Paske pou moun ki t ap espèk di, o, Boukman se te, se te lwa l t ap rele paske Boukman pa t site non Jezi. Non. Ki lè w te konn Jezi? Kiyès ki ba w Jezi? Kiyès ki ba w non Jezi a, an dotre tèm? Non an, kiyès ki ba ou l? So, Boukman pa t ko gen non sa a li menm. Non sa w vin konnen kounye a, li vin jwenn ou an 1880. Men poutan, lè Boukman te la, Boukman, li pa t ko gen yon Bib ki te vin jwenn li ki te rele Jezi. Boukman te konn etidye le Coran et la Torah. So, sa vle di m pral eseye konprann, so, vrèman liv ke nou te ka di ki gen sans orijinal la, si yon moun t ap rele la parole de Dieu a, se te Torah a. Men pou sela, se pa li yo ba nou, paske Torah a, li pa tradui. Torah a toujou rete an woulo jiskaprezan nan men lèjwif. Yo pa ba ou l. Then, nou pral jwenn, esklav yo te toujou an mezi yo te konn ap adore, yo te konn ap venere yon dye. Men nou pral jwenn depi sou Moyiz, Ansyen Testaman, paske esklav yo se la, se Tora yo te konn plis konnen, se sa k fè yo te itilize yon dye san non. Paske si nou konprann, youn nan pi gran Afriken ke nou te di, se te Moyiz ki ne an Ejip, ki ne an Afrik. Li grandi la, li pran tout edikasyon l la, an Afrik. Se ke lòske esklav yo, yo vin jwenn ke Moyiz pa t genyen, Dye pa t revele yon non bay Moyiz. Lè Moyiz te mande l kiyès, li di, Je suis celui qui était, qui est et qui vient, le Tout-Puissant. Men l pa t bay Moyiz pyès non. Se sa k fè esklav yo tou, lè nwa, yo pa t gen yon dye avèk de non. Yo te konn ap venere yon dye, men an de tèm. Gen de tèm ke esklav yo te konn itilize pou ke yo te adore, pou yo te venere. Premyèman, yo te itilize yon tèm sperma. Sperma ke nou pral twouve nan spermatozoyid, ki pral vle di ke esklav yo te konn itilize kòm dye ki fè moun nan, dye ki kreye moun. E sa k fè l di, ce Dieu-là est sperma. So se Dye, se Dye sa ki fè moun. Sa vle di depi l ap adrese l a yon Dye ki fè moun, l ap pale de gran Dye toupwisan an. A gran Dye Jewova, jan nou vle ba l non l lan, nou ka ba l non nou vle. Nou ka rele l Yawe, nou ka rele l Chiva, nou ka rele li El Shaddai, nou ka ba l non nou vle. Se sa k fè w wè tout non sa yo vini, paske l pa t gen yon non, tout moun t ap eseye, paske chak peyi t ap eseye ba l yon non. Men Dye m ap sèvi a, Dye nou tout n ap sèvi a, depi avan li pa t janm gen yon non. Sa k fè anpil moun te konn itilize Dye Israyèl la, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob. Men, sa vle di, se paske Dye a pa t gen yon non. Jodi a, nou ka di Jezi, men nou pa t janm konn Jezi. Kiyès ki fè nou konnen l rele Jezi? Paske pa t gen yon non. Yo ba nou Letènèl, yo ba nou tout sòt de non. Men, otan desklav, yo pa t jwenn tout non sa yo. E nou pral rive konprann, lòske esklav yo te konn adore premye mo, yo te konn venere, e yo te bay premye lèt non an, premye non an ki se te spèma, e yo pral itilize yon lòt non tou ki se nema. Nema a ki pral eseye tradui kòm soufre et l'humanité. Sa vle di Dye sa li fè moun e an menm tan tou se li kreye limanite. Se li k fè souf, se li k bay souf, se li kreye inivè la. Sa vle di se li kreye oksijèn nan. Se sa k fè, esklav yo, dèfwa, yo te konn mete ajenou lè gen solèy, lè gen lalin, yo ap venere Dye ki kreye syèl la ak tè a. Men pou anpil blan, lòske yo konn wè esklav yo mete ajenou, lè yo leve tèt anlè yo wè solèy la, yo di, a moun sa yo ap adore solèy. Gen de pafwa tou, lè lalin nan parèt tou, yo di y ap adore lalin. Sa k fè nou pral jwenn anpil moun pral di ke, a, moun sa yo lontan te gen sa k rele dye solèy ou dye lalin. Pa t gen ni dye solèy, ni dye lalin. Esklav yo te konn adore egzakteman dye n ap adore jodi a. Se li yo te konn adore, men yon dye san non, paske yo pa t konn non l, e Dye pa t janm revele non l nan Tora a. Sa vle di, si nan Tora a, kòm Bib ki plis ansyen, m ap di ansyèn, paske yo di Labib, men youn nan Bib ki plis ansyèn, so lòske yo te jwenn Tora a, ebyen, Tora a, li pa t revele pyès non. E se sa k fè esklav yo pa t gen non pou yo te bay dye yo a. E nou pral rive jwenn, lè esklav yo debake ann Ayiti oubyen lè yo epapiye a sa k ale nan Antiy yo, yo tou travèse avèk bondye yo. Yo ale avèk bondye yo. Lè yon moun ale, ofon, ou pral di, Boukman se te yon ougan paske Boukman te tiye yon kochon. Men, se pa egzakteman Boukman ki te itilize Sesil pou te touye kochon an, petèt nou pral pran sa nou pral pran. Men Boukman pran l kèlkepa, yon kote. Paske nou pral pran depi sou Abraram ki te konn ap touye bèt. Sa vle di depi se Abraram ki touye yon bèt, li pa pwoblèm, se Abraram ki fè l. Moyiz tou te touye yon belye. Èske li pa pwoblèm? E li touye yon towo tou. Li pa pwoblèm. Sa vle di yo eksplike nou anpil bagay ki te konn fèt, sa Boukman vin fè a, se pa t yon bagay ki te etranj pou yo. Petèt nou ka ba l non nou vle, nou ka rele l vodou, nou ka rele l non nou vle. Men sa sèlman ke m vle nou konprann, nou te gentan gen Dye a, menm Bondye wè blan pote ba nou an, nou te gentan genyen Bondye a deja e n te genyen l nan yon bon sans. Men malerezman, yo vini yo, yo detounen l ba nou. Yo ba nou Bondye pa yo, yo ba nou eksplikasyon pa yo nan yon lòt sans. Men se sa k fè tou, avan menm ke Bib la te vini, nou pral jwenn nou te toujou ini. Depi lè n ap soti lòt bò a, nou ini. Se sa k te ka ba nou libète, paske nou te ini. Men otomatikman yo vin foure dye blan nan tèt nou, lè m ap di dye blan m ap rele Bib yo ba nou an, paske nou pral jwenn, paske Louis Segond se te yon Swis misye te ye. Misye se sa l te ye. E lòt Bib revize an 1910 la, se yon pakèt pastè fransè ki pral revize l ba ou. Ki pral ranplase anpil mo ke menm Swis lan pa t mete, malgre l te fè sa l te fè a, yo te di l pa t bon, fòk li te revize l, li pa t aksepte revize l, men yo te still vle pou yo te revize l. E an 1910, lè de pastè blan sa yo, kolon blan fransè sa yo, lòske yo revize Bib la ba w, yo vin ajoute anpil lòt mo ladan l. Tankou jan m te di deja, gen anpil moun pa konprann nan emisyon m te fè dimanch pase a, mwen te eksplike, se sa k pral eksplike w pouki tout Bib la, ou pral jwenn se son de non fransè ki ladan l. Men si esklav yo te gentan gen dye yo depi menm avan yo te desann, so kote nou jwenn avèk de non sa yo ke yo ba nou, poutan esklav yo pa t janm revele l. M garanti w, si Boukman oubyen Desalin oubyen Tousen oubyen youn nan moun sa yo te gentan konnen de non, nou t ap gentan jwenn yo kanmenm nan maniskri oubyen nan sa yo te ekri kite pou nou yo. Even nan konstitisyon an, even nan yon seri de bagay, menm nan sa y ap fè yo, menm nan ak de lendepandans, n ap jwenn y ap di, jete lèt, jete vye dye blan yo a, jete pòtre blan an. Sè ke m te gentan santi ke te genyen yon entansyon ke yo te gentan konprann, blan pral fòse nou aksepte yon bagay. Paske yo te di sa. Jete pòtre blan yo. M pa konnen si anpil nan nou fè listwa. Paske m vin konprann anpil nan nou, labib vin rann nou egare. Menm si nou gen bib la nan men nou, nou fè filo, nou fè fakilte, otomatikman vin konvèti, nou vin devni yon entatad. E sèl nasyonalite, e sèl nasyon ayisyen an, m wè, kèlkeswa nivo detid li, depi l konvèti, l bliye ki moun li ye. So kèlkepa, yo pral pot yon Dye ba nou avèk de non etranje. Avèk non ki genyen ladan l sèlman de non kolon, de non fransè. And m gen bib sa nan men m ke mwen de pastè chita yo korije ansanm epi m kanpe m ap di j'ai en main la parole de Dieu. Oh, oh, la Bible c'est la parole de Dieu. Bagay de pastè kanpe, yo met ansanm, yo chanje de mo, yo ekri ba w, epi w ap repete anba m kòm egare, m gen la parole de Dieu, la Bible c'est la parole de Dieu. Men, anpil nan nou pa janm konnen otè Bib la. Anpil nan nou pa janm konnen tou kòman l tradui. Sèl bagay, yo grandi nou avèk mantalite sa a, la Bible c'est la parole de Dieu, menm si l gen erè ladan l, menm erè yo tou c'est la parole de Dieu. So, menm sa yo korije ladan l e yo fikse ladan l yo, se toujou la parole de Dieu. Paske nou pa menm konn sa k erè, nou pa konn sa k pa erè. Sèt, tout sa ki ekri, c'est la parole de Dieu. Dayè yo menm fè nou konprann, toute écriture est inspirée. Menm mistake ke yo met ladan l yo tou, yo enspire. So mwen menm m ap mande m, lè nou menm Ayisyen, nou di n ap sèvi Bondye, se sa k fè w wè nou nan eta sa a. Paske nou sèvi Bondye mal, n ap sèvi Bondye blan, e nou sèvi l jan yo ba nou l lan, ki vin pèmèt nou pa janm ka pwogrese. Depi ki lè blan te renmen w, blan vle w pwogrese? Lè blan ba w bagay, blan ba w yon menòt. Se yon menòt li ba w pou met nan men w, sou pretèks li ba w yon Dye. Kiyès ki te ansenye w ke Jak te rele Jak, Jan te rele Jan, David te rele David? Kiyès ki te anseye w sa? Èske esklav yo, èske gran paran nou yo te janm anseye nou bagay konsa? Si nou jwenn yo, kote nou jwenn yo? Èske nou janm konnen yon non ayisyen ki te di, bon, men yon etid, men yon Bib ke m fè? Oubyen men yon Bib ke m tradui ba nou? Nou, dayè nou pa t ap pran l tou. Paske nou se yon pèp enpòte. Tout sa nou genyen se sa enpòte. Nou bay valè avèk tout sa yo pote ba nou. Men nou pa bay valè avèk anyen nou pwodui. M garanti w, depi lè nou vini, nou vin tonbe ann Ayiti, nou jwenn peyi a te gentan la deja. Menm lè l pa t rele jan nou rele l la, men peyi a te gentan la deja. Nou enpòte, yo vin mennen nou ladan l. E nou pa, jiskaprezan, nou pa la pou nou ekspòte anyen, men nou toujou ap enpòte. Mizik etranje a vini, nou ba l plis valè sou sa ki pwodui nan peyi nou. Manje etranje a vini, nou ba l plis valè ke sa ki fèt nan peyi nou. M garanti w, w ap wè menm chanpyona k ap jwe, w ap wè lè gen koup di mond, chanpyona d'Italie, oubyen chanpyona d'Espagne ap jwe, gade valè Ayisyen ba li. Epi gade lè chanpyona nasyonal yo ap jwe ki valè yo ba li. S on pèp konsa nou ye. Nou akeyi tout sa k ap sòti deyò a, epi nou rejte sa k lakay nou. Jodi a, si anpil nan nou pa aksepte Pastè Makès, ou konn poukisa? Paske m sot lakay nou. Men si m te yon blan, nou t ap pran m. Nou t ap aksepte sa m di a. Menm jan Louis Segond, si Louis Segond te yon Ayisyen, m garanti nou, nou pa t ap janm kenbe liv sa l tradui a pou nou di, c'est la parole de Dieu. Se paske l pa t yon Ayisyen. Paske nou menm Ayisyen, nou pa bay Ayisyen parèy nou valè. Jodi a nou ka kanpe, nou ka joure m, nou ka di m tout bagay paske m se yon ti Ayisyen. Men si m pa t Ayisyen, nou t ap pran tout sa m di a kòm yon gwo bagay. So, guys, si n ap pran pou nou kontinye avè yo, si m pral antre nan plizyè vèsyon ki egziste, la parole de Dieu est inchangeable. So, pa gen yon mo k ka chanje. Si tout fwa Louis Segond, King James te sòti yon vèsyon, mwen di, mwen di, m kenbe vèsyon King James lan men m di m gen la parole de Dieu. Louis Segond sòti yonn avèk yon mistake ladan l, m kenbe l, m di c'est la parole de Dieu. An 1910, de pastè reyini, yo korije l, yo revize l, yo reba ou l ankò, ou di, m gen la parole de Dieu. Thomson soti yon bib ba ou malgre l pa t konvèti, yon nèg ki te konn ap ekri roman, e de roman nwa, nèg k ap ekri film, li pa t menm konvèti, li fè yon bib ba w, ou di m gen la parole de Dieu. King James pote yon, ban m di, Semeur pote youn ban mwen, Toby pote youn ban mwen. Chak sa nou Ayisyen an kenbe, li se la parole de Dieu. Men youn nan yo pa gen yon otè ayisyen ladan yo. E se sa k fè nou anbrase l konsa a, paske l pa ayisyen. So kèlke pa guys, sa ke m pral di nou jodi a, nou ka twouve m, n ap di m a, misye pa konn sa l ap di a. Pa gen pwoblèm. Dizon se ou k pa nan nivo pou konprann sa m ap di a. So paske m si e sèten ke sa m ap di a, anpil nan nou ka konprann li, men gen anpil tou k pa nan nivo pou yo konprann sa m ap di a la. Paske nou gentan fin bòne avèk la Bible c'est la parole de Dieu. Nou gentan fin bòne avè l. Yo gentan antre l nan tèt nou depi dè santèn dane. Y ap anseye nou yon sèl bagay. La Bible c'est la parole de Dieu, la Bible c'est la parole de Dieu, la Bible c'est la parole de Dieu, la Bible c'est la parole de Dieu. Yo mete l nan tèt nou. Epi nou kontinye ap repete l, la Bible c'est la parole de Dieu, janmen la parole de Dieu. E sa vin fè tou, nou vin devni tou dè kretyen medyòk. Sa vle di nou pa aprann anyen. Depi n gen Bib tou, nou pa aprann metye, nou pa al lekòl, nou pa fè anyen. Sèlman depi m gen Labib, m gen tout sa m gen bezwen. E vre. E vre. Men pa bliye, menm liv sa a ke w gen nan men w nan, li tout kote. Bib sa a nan tout peyi. Èske lòt peyi yo, yo menm, sa k nan men yo a se pa lapawòl de Dye? Paske yo pa sèvi Bondye menm jan avè w. Èske se sa k nan men w lan sèlman k lapawòl de Dye? Sa k nan men Ameriken an genlè pa lapawòl de Dye? Paske Ameriken an pa pran Bondye menm jan avè w. Genlè sa yo ba ou a genlè gen yon Dye espesyal ladan l ke blan an pa genyen. Paske si m ap gade mwen menm jan blan an sèvi Bondye, m wè l sèvi Bondye trè senp. Poutan jan Ayisyen sèvi Bondye, m wè Ayisyen sèvi, ban m yon Bondye, li ofri m yon Bondye konplike. M pral ba w yon bagay. Gen yon madan pastè ki te konn ap preche toutan, depi yon moun mete pantalon, epi l kòmanse di, Labib di, yon moun ki met pantalon, Ou peche, fanm pa ka met pantalon. Poutan, se yon moun k ap voye monte. Pase pantalon, li pa t fèt pou gason. Orijin pantalon ki te kreye Lachin, li pa t fèt pou gason. Li te fèt pou fanm k ap fè jimnastik. Se nou gason ki vin vòlè pantalon. So, nou fin vòlè l kounye a nou atribye l avèk Labib, n ap di Labib di moun pa met pantalon. Bon, pa gen pwoblèm a sa non, nou di sa nou vle. Men nou p ap chèche orijin anyen. Sèlman n ap voye monte. Depi moun ap pale, nou kòmanse pale, Labib di, Labib di, Labib di, Labib di. Men jamè rantre nan orijin e menm ale nan rasin, paske w p ap janm konn yon pyebwa si l pa t gen rasin. Fòk pyebwa a te gen rasin pou l pouse, pou l ba w fwi l ba ou la. Sa vle di, si mo a vini, fòk w al chèche nan rasin nan pou konn kote l sòti. Sa k fè nou menm nou p ap janm konn kote nou sòti. Nou jis konnen, a, mwen nan syèl m prale, m pral nan syèl. E vre. Ou jis mete nan tèt, ou pral nan syèl, ou p ap regle anyen sou tè a, w ap mouri pòv, dayè yo anseye w pou sa, pou rete mouri pòv, epi w pral nan syèl. So, m pral, ban m antre nan sa a. So, madan pastè chita l ap pede preche moun, pa met pantalon, si w mete pantalon se peche li ye. Madan pastè jwenn yon viza l antre Kanada. Man pas! Jwenn yon viza l antre Kanada. Youn nan fidèl manb legliz ki te genyen kot man pas te ye a, yo rankontre man pas nan yon stab bòs avèk yon pantalon sou li. Fidèl la di, O, man pas, e pa ou menm ki t ap di moun pa met pantalon, pantalon se peche? Man pas di, il fait froid au Canada. Eske m pral eseye konprann? Sa vle di, pa met pantalon se peche a pou peyi cho sèlman. Depi l fè frèt pa gen pwoblèm, il fait froid au Canada. Alò m ka met pantalon an, etanke fanm. Men, m pral eseye konprann nou menm mantalite nou menm. Pouki nou fè levanjil konsa? Nou fè levanjil sòt. E nou fè yon levanjil enbesil, ekskize m ekspresyon an. Nou fè yon levanjil ki depase levanjil. E n ap toujou rete pòv, n ap toujou rete mal, n ap toujou nan mande, n ap toujou nan mizè, paske nou fè levanjil lèd. Nou fè yon levanjil sovaj. Ekskize m sa m ap di la. Si nou vle rayi m, nou mèt rayi m. Paske vrè levanjil la, e pa sa k ekri a. Vrè levanjil la se aksyon m. Se jan m konpòte m. Se jan m fè l. Paske m te di nou istwa ke mesye yo ban mwen an, pèsonaj yo ban m ki rele Jezi a, istwa ke yo ban mwen li di, lòske te gen yon mesye o kou de wout vòlè bat li, ebyen gon jwif ki te pase, gon lòt ki pase, epi vin gon lòt ki pase. Men, nan 3 moun ki pase yo, moun Jezi pral di ale fè menm bagay la, w ap sove a, se bon samariten an ki te ramase moun nan. Sa vle di m vin konprann, levanjil se pa ke bon bib nan, vèsè di, vèsè di, men levanjil se ki aksyon w poze, ki aksyon w, ki sa w fè. Ki sa w fè nan kominote w, ki chanjman w pote, se ki moun ou ye. Ou pa kab di m ou gen bon bib. Ban m di w yon bagay, pou anpil Ayisyen, m ap tande anpil, anpil, anpil Ayisyen k ap pale, m ap di tèt fèb yo, tèt mare yo, ekskize m. So, ki di ke, mwen menm, m sonje men kòman m te ye, m te konn met pantalon lè m potko konvèti, e m te konn ap mete fo cheve lè m potko konvèti, kounye a m vin konvèti, Bondye chanje lavi mwen, m pa met pantalon ankò, m vin mete rad, kounye a m pa met fo cheve ankò, m vin mete rad. Ipokrit ke l ye, ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve ankò, se sa k fè w konvèti a. An pou ou menm konvèsyon an se fo cheve a pantalon an li ye. Sa vle di depi m pa met pantalon, m pa met fo cheve, sa pwouve ke m konvèti, pa vre? Men poutan n pa janm rann kont, ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve, men w toujou ipokrit. Ou pa met pantalon, ou pa met fo cheve, men w toujou jalouz, oubyen jalou. Ou pa met pantalon vre, ou pa met fo cheve, men w toujou mètdam, ou toujou vòlè, ou toujou vòlèz. Ou pa met pantalon vre, ou pa met fo cheve, men ou toujou rayi moun. Ou toujou ap vòlè moun. Si m byen konprann, sa vle di anpil bagay ke mwen menm m ap di, kòm Ayisyen envante yon lòt bib, paske Ayisyen toujou ap di labib di, men san ke l pa ka pwouve l. So, sa ke mwen menm m ap di nou, se pa labib nan men nou an ki la parole de Dieu. Sa k nan men nou an, se pa li k la parole de Dieu. S on liv de fwa li ye. S on liv distwa ki eksplike m sa k te pase. M pa ka rele yon istwa la parole de Dieu. Paske labib gen ladan l, liv yo ban mwen gen plizyè faz. Li gen Pentateuch, li gen liv istorik, li gen liv powetik, li gen liv pwofetik, e li gen liv biyografik. So, ki sa k la parole de Dieu? Tout nèt se la parole de Dieu. Le Pentateuch se la parole de Dieu. Menm lè pèsonaj ki rele Jezi a pral di m, car vous avez entendu qu'il a été dit, mais moi je vous dis. Sa k ta ete di yo, se toujou la parole de Dieu. Men menm sa moi je vous dis, c'est toujours la parole de Dieu. An fen kont, nou rantre m e nou plonje m nan yon gwo konfizyon. So kèlke pa guys, m ap kontinye avè nou pou m fin eksplike nou nan dezyèm segman ke m pral vini an, pou m eksplike nou plis toujou. Paske mwen gen entansyon nou pran yon bagay ki pa pou nou e nou konprann. Dayè, m vin konprann sa, kèlkeswa kote Ayisyen rantre a, yo ba l yon bagay, li gate l. Menm lè Ayisyen te vin tonbe nan yon zòn, depi l antre ladan l, li gate l. E sa fè nou rantre nan levanjil, nou gate levanjil. Menm jan nou rantre nan Facebook tou, nou gate Facebook. Depi sou kote Ayisyen met pye l, ou tande Ayisyen nan yon bagay, li gate l. Ayisyen annik foure men l nan levanjil, li gate levanjil moun yo. Kounye a l ap di, Labib di, tout bagay di, Labib di ou pa ka fè sa, Labib di ou pa ka fè sa. Ki kote, ki bò? C'est quoi la Bible? Si nou pral pran egzakteman liv yo ba nou an, nou pral di l Labib. E Tora a, kòman n ap rele l? Ki jan n ap rele l? Ki non n ap ba li? Si n ap pran de liv ke de pastè, bon, ban m pran egzanp, m pral pran Thompson. Thompson, yon nèg ki pa t kretyen. Yon nèg ki te konn ap ekri woman. Epi jodi a l ban m yon Bib, kounye a m kenbe Bib sa a nan men m di c'est la parole de Dieu. Men nou menm, nou egare nou menm. So, sa yo ce sont des écritures, ce sont des bagay ke moun nan li menm li panse, li fin li, epi lè l li, li tradui yon bagay selon li menm. Men sa pa vle di ke liv yo ban m nan, se li k la parole de Dieu a. M ap retounen avè w nan dezyèm segman an. Epi, lè sa a, m pral eksplike w plis c'est quoi la parole de Dieu. Men! Ce n'est pas ce livre que vous avez en main. Kajou Teknik! Baw! Pale ditou. E si yon moun tou ou pa ka konprann sa m di w, twouve w nan konfizyon, ou mèt deplase, ou mèt deplase devan televizyon an oubyen ou mèt soti anba live Facebook lan, ou pa bezwen gade l. Paske m pa wè pou ki rezon, pou w rete, w ap kontinye ap gade yon bagay epi w ap joure. Sa w ret anba l fè? Jis ale, pa ret anba l, si sa m ap di a pa nan nivo w. M ap pran l. Ban m kontinye avè w. Chak moun ki ban m yon Bib, li ban mwen l avèk yon vèsyon diferan. Paske, poukisa? Paske chak te genyen yon denominasyon diferan. Pouvi ke Louis Segond se te yon pwotestan, li tradui yon Bib ban mwen a la manyè pwotestantism. M pral pran King James ki te yon Corps de Christ, li tradui yon Bib ban m a la manière de Corps de Christ. M pral pran Semeur ki te yon Batiste, li pral tradui yon Bib ban mwen a la manière de Baptiste. M pral pran Scofield ki te yon, kòman sa rele? Adventiste du septième jour, li pral tradui yon Bib ban mwen a la manière de Adventiste du septième jour. Bon, finalman, m pral pran Thompson li menm ki pa t menm kretyen menm. So, youn nan bagay ke nou inyore, se sa k fè w jwenn tout tis yo. Paske chak nèg kanpe dèyè yon vèsè. E chak gon bib tou ke yo tolere. W ap jwenn gen moun ki di a m plis renmen vèsyon Thompson nan. Gen ki di a m plis renmen vèsyon Scofield la. M plis, paske l ale nan sans li. Chak bib yo gon sans moun, on gwoup moun yo ramne dèyè yo. Chak vèsyon yo, yo mennen e yo rale yon gwoup moun dèyè yo. Sa vle di, chak banm levanjil pa yo. Se sa k fè, ou pral jwenn anndan levanjil sa yo, nou pral twouve yon seri de bagay ke chak denominasyon yo fè ke yon lòt pa fè l. Gen denominasyon ou pral jwenn ki aksepte bijou pantalon, genyen w ap di, k ap di non se peche l ye. Gen denominasyon ki aksepte ou ka jwe tout enstriman, genyen tou k pa dakò tout enstriman. Genyen ou pral jwenn ki obsève le saba, ou pral jwenn tou genyen k pa obsève saba. Ou pral jwenn tou, genyen tou ki pa gen pwoblèm pou yo mete bijou sou yo. Genyen k pral di non, ou pa ka fè l. Sa vle di, chak genyen yon liv nan men yo ke nou rele la parole de Dieu a k ap oryante yo nan yon sans. Pour cela, lè mwen menm mwen kenbe Louis Segond an nan men m e yon moun genyen King James oubyen Thompson nan nan men l, m garanti w mwen m avè l n ap leve nan goumen. Poukisa n ap leve, n ap leve nan goumen? Paske sa Thompson ban mwen an, se pa menm istwa li rakonte m nan avèk sa ke Louis Segond ban mwen lan. Yo ban mwen yon bagay diferan. E mo yo, yo pa menm bagay. Kòman sa ke m rele la parole de Dieu, chak nèg ki vini, li chanje la parole la pou kont li? Èske la parole de Dieu ka chanje, jodi a mwen menm m ka vini, m chwazi chanje afè m. M bay, m fè yon bib, m bay li selon mwen menm, selon jan m konprann li, selon vèsyon pa m, selon denominasyon m. E m pral gen la belle Farah, li pral chwazi li menm fè bib li, epi l fè l nan denominasyon pa l. Kounye a ou pran tout bib sa yo di, c'est la parole de Dieu. W ap mache selon erezi. Mwen menm yon sèl bagay ke m ap di, mwen itilize labib. Men m pa itilize labib jan tout moun itilize l. Paske lè m ap li labib, mwen li l avèk Sentespri. ki pou ouvri zye m pou m konprann. Sa a, non m p ap fè l. Paske anpil nan nou pa fè diferans ant les choses pratiques et les choses bibliques. Paske se pa tout sa ki ekri m ka fè. Gen sa ki ekri, se jis ekri yo ekri. Yo ekri pou yo eksplike m des histoires. Pou yo eksplike m sa k te fèt e sa k te rive. E pa bagay m ka vin mete an aplikasyon kounye a. Poukisa? Paske mwen menm avèk sa k te ekri yo, nou pa nan menm epòk. Nou pa nan menm tan. Nou pa p viv menm sitiyasyon. Nou pa nan menm sikonstans. Sa vle di, m pa ka pran yon epit David, epi m pral di, kòm kounye a nou pran epit David yo, nou pran som yo pou madichon tou, lè n benyen bay moun madichon, n al li kèk som, men m pa konnen non, m pa kwè David te fè yo pou sa. E, even though, èske m pral antre nan Bib la, m pral pran anpil bagay ke yo di m Pyè te fè nan moman pa l la, epi m pral mete yo an aplikasyon pou kounye a, ke mwen menm a Pyè nou p ap viv nan menm epòk. So, si nou pretandi nou di tout sa ki ekri nan Bib la se ekriti, mwen menm gen anpil fi, anpil gason fò m ta poze yo de ti kesyon. Paske gen fanm k ap joure m, m ap di si yo ekriti, men nan 2 Timote gon bagay ke l di m, ke fanm nan fèmen bouch li, pa pale. E w ap jwenn gen fanm jiskaprezan kounye a k ap manke moun dega anndan legliz. E gen anpil fanm tou k ap joure m tou anba live la tou. Sa k ba w dwa pou pale la? Si w di m tout sa ki ekri se ekriti, se ou sipoze respekte yo. Pouki w pa respekte ke apot Pòl di w dwe fèmen bouch ou? Si w ka pale kounye a, ki eksplikasyon w gen pou ban mwen jodi a? Si yon fanm ka kanpe pou l ap manke m dega anba live mwen, oubyen ou ka rele m pou w ap manke m dega, sa k ba w dwa sa a? Sa se liv ki nan men w lan ke w rele la parole de Dieu a, li pa ba w dwa pou w joure yon gason. Li pa ba w dwa pou w pale avèk yon gason nenpòt jan. Jodi a w ka kanpe w joure m ou manke m dega jan w vle. Si labib vre se la parole de Dieu, men w kenbe la parole de Dieu a nan men w, epi avèk tout la parole de Dieu a nan men w w ap manke yon gason dega? Sa k ba w dwa sa a? Sa vle di ou pwouve m, menm ou menm ou pwouve m li pa la parole de Dieu vre. Ou pwouve l, paske w fè le kontrè avèk sa l mande. Kounye a w pral di m nan, apot Pòl t ap pale nan yon sikonstans. Men se tout sa ki ekri nan Bib la ki ekri pou yon sikonstans. Yo di m Pòl te antre a Wòm, Pòl t al preche a Wòm, Pòl te fè sa. Men se son des histoires ke yo rakonte m. Come on guys! Se son des histoires ke yo rakonte m. Bay m p ap jwenn lòt Pòl ankò. M p ap jwenn Pòl ki pral a Wòm ankò. Pòl te gentan al a Wòm, li ale deja, li fini. Li p ap retounen al a Wòm ankò. So sa vle di, se yon istwa kanmenm. Menm jan yo eksplike m Desalin te fè sa, se son des histoires. So, si yo eksplike m des histoires, m pa ka pran istwa sa yo pou m ap di, c'est la parole de Dieu. Ce sont des histoires. La Bib se yon liv de fwa. Se yon bagay ke lè m, lòske m li l, epi li di m kèt, men a ki Bondye ke m ap fonksyone. M ap fonksyone avèk yon Bondye, men sa l fè deja. La Bib eksplike m wout ke Dye pase a moun. Se sa l eksplike sèlman wi. Men, si tout fwa, mwen menm, la Bib, li eksplike m, la Bib pa montre m kòman pou m sèvi Bondye, non. Gen moun ki di a, la Bib di m kijan m sèvi Bondye. La Bib pa montre w kòman pou sèvi Bondye. Non. Non, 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 non. Mwa je di non! Si yon moun ap di m, la Bib, la Bib montre m kòman pou m sèvi Bondye. La Bib pa montre w kòman pou sèvi Bondye, blòdè, ma sè. La Bib se yon pòt li ouvè ba w. E degaje w lè w fini vann nan kay la pou clean li. So, m pral di w yon bagay. Ou pral rive nan yon kominote. La Bib pa ekri men kisa pou fè nan yon kominote lè w rive. Paske lòske w rive nan yon kominote, kisa w ap fè ladan l? Se mwen ki konnen m pral enplante m, m pral fè sa, m pral fè sa ladan l, m pral fè sa, m pral fè sa. Men ki pa menm mansyone nan Labib. Jodi a m ap fè emisyon sa a la a. Emisyon m ap fè la a, li mansyone nan Labib? Labib ekri sosyete? Labib ekri Kajou TV? Labib ekri Facebook? Labib ekri machin? Labib ekri avyon? Men poutan yo envante yon bagay. Yo fè yon bagay. So, dèfwa nou menm nou jis kontante nou gen la parole de Dieu nan men nou epi se tou, nou rete kòm pòv mizerab. Nou pa itil tèt nou anyen ankò. So, nou pral eseye pou nou konprann avè moun ki vle konprann. Kisa Bib la ban mwen ki nou, ki m te ka di ki nouvèl? Labib pa ban m anyen ki nouvèl. Kisa Labib ban m ki nouvèl? Labib pale m de yon Dye ki egziste depi menm avan ke gran paran m yo te ne. Se pa yon bagay ke m ap fèk tande. So, Labib ofri m ke Bib ki nan men m nan, li fè m konnen, bon, Bondye gen pou l vini, tout bagay. Men se pa yon bagay ke m ap fèk tande. Yon moun va di m, kòman w fè konnen e bagay sa yo si se pa Labib? Non, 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 atansyon, en. Se Sentespri k ap revele w de bagay. Kòman apotre Pòl te fè konnen? Kòman Pyè te fè konnen? Èske Pyè te gen Bib? E m toujou repete, m toujou repete l. Lè Ananyas e Safira te bay Pyè manti, Èske Pyè te gen yon Bib pou moun ka vin di m, kòman w fè konnen tout bagay sa yo si e pa Labib? Kòman Pyè te fè konnen Ananyas e Safira te ba l manti? Se daprè Labib oubyen daprè Lesentespri? So, nou gen pou devwa pou nou eseye regwoupe nou ansanm pou nou di non, nou oblije kounye a la sèvi Dye ke mwen menm mwen te konnen oubyen gran paran nou yo te konn sèvi a, ki te konn fè nou ini an, se li. Paske pa bliye, blan ba nou yon Bondye ke yo menm yo pa genyen. Yo ba nou yon Bondye mizè. Yo ba nou yon Bondye pòv. Yo ba nou yon Bondye pran tout bagay la. Yo ba nou yon Bondye rete la. Yo ba nou yon Bondye soufrans. Yon Bondye ki dakò tout bagay. Men yo menm, yo pa pòv. Yo menm, Dye pa yo a pa dakò tout bagay. Dye pa yo a pa dakò mechanste. Dye pa yo a pa dakò ipokrizi. Dye pa yo a pa dakò anyen. Men poutan, ou menm yon Bondye ki dakò tout bagay. Sa sa vle di? So, si ou menm ou chwazi pran l konsa, pa joure m si m pa chwazi pran l konsa. Paske, mwen menm mwen la pou m ouvri zye w, pou m fè w konprann ke Bib ki nan men w nan se yon liv de fwa. Li pa la parole de Dieu. So, si tout fwa ou vle di ou gen la parole de Dieu an men, wa di m, Thomson, ke yon nèg ki pa t konvèti fè yon Bib, li se la parole de Dieu. Enben, depi w gen la parole de Dieu a nan men w, m pral di w yon bagay, ou fin rive. Ban m di w, konbyen moun ki genyen sa k rele la parole de Dieu a nan men yo, epi yo pa janm konvèti vre? Kòman w ap fè gen la parole de Dieu nan men w epi pou w ap fè ipokrizi? Ou p ap kapab. Paske la parole, non, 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 non. Pastè Makès, eksplike m sa k la parole. Poze w. Ban m di w sa k la parole. La parole de Dieu se pa la Bib. Menm lè yon moun ta vle pran ti bout sa a sèlman ou mèt di l, mache, menm jan nou te fè deja a, mache di m di la Bib pa la parole de Dieu, bon mwen m ap di w li klè. La parole de Dieu se pa la Bib. La parole de Dieu se aksyon m pral komèt. Kijan m pral fonksyone nan anviwònman m. Kijan m pral fonksyone ak moun ki bò kote m. Men m pral di m gen la parole de Dieu nan men m epi m pa ka viv ak moun. Ah, m gen la parole de Dieu nan men m, chak jou n ap goumen antre nou, moun ap kite legliz, mete moun deyò legliz, de twa pastè ayisyen pa ka fonksyone ansanm, epi tout yo gen, ah, m gen la parole de Dieu nan men m. Nou gen la parole de Dieu nan men nou epi nou pa ka viv ansanm. La parole de Dieu se ansanm, se tèt ansanm li ye. Ah, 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 m gen la parole de Dieu nan men m, epi maledve tankou w pa genyen l. Anpil moun k ap joure anba live la la, yo pa gen la parole de Dieu a nan men yo. Anpil moun wè k kanpe anba live la la k ap joure m la, yo pa gen la parole de Dieu a nan men yo. Sa vle di, ou pa gen la parole de Dieu nan men w. Ou pa genyen l. Paske, m pral di w, ou gen la parole de Dieu nan men w, epi chak fwa legliz sa fè moun w al veye avèk la parole de Dieu nan men w, la parole sa pa boule nan men w. Kijan w gen la parole de Dieu nan men w nan? Enben, ou genyen l vre wi, ou genyen l nan men w, men w pa genyen l nan kè w. Paske, m pa pral kenbe on liv nan men m pou m di m gen la parole de Dieu nan men m, epi pou m toujou maledve, m toujou sanwont, m toujou sanginè, m toujou moun k ap manke moun dega, m pa respekte pèsòn, m ap goumen avèk frè m, m ap goumen avèk sè m, m ap manke moun dega, epi lèfini m gen la parole de Dieu nan men m. Sa sa vle di? N ap blasfeme la parole de Dieu k nan men nou an. Paske si tout fwa m di m gen la parole de Dieu nan men m, m ta dwe yon egzanp, m ta dwe lè m rive yon kote, m chanje kominote m nan. Paske nou menm nou pa, ban m di nou yon bagay, nou pa patisipe nan anyen. E sa fè yo pa pran nou pou anyen tou. Nou se yon pakèt egare, yon pakèt mannan, yon pakèt panten, yo ba nou, yo di nou, la parole de Dieu a di nou se nan syèl nou prale, epi nou pa patisipe nan anyen, nan anyen sosyal, nou pa sosyab, paske la Bib fè nou pa sosyab, nou pa patisipe nan anyen, nou pa vote, sa vle di m ap tann mwen menm kon yo fin mete moun sa a, m pral priye pou Bondye chanje peyi. Nan ki peyi? Tout peyi mwen menm m wè pou yon prezidan monte se vote pou n vote l epi pou l pase. Men an Ayiti, labib ayisyen an fè l konprann ke non, depi m se kretyen, m pa ka nan politik, m pa ka nan fè sa. E blan an li menm ki gen menm Bondye avè w, epi li nan politik la. Sa vle di, ou gen yon Bondye espesyal ke li menm li pa genyen. Kòm mwen toujou di, tout sa Ayisyen posede, li espesyal. M te di, menm ranpli nou ranpli, nou ranpli espesyal. Paske w ap wè lè blan ranpli, w ap tande l ap di, Here I am to worship. Epi w ap wè je l fèmen, dlo ap soti. Men Ayisyen an, lè l ranpli, menm ranpli nou ranpli, nou ranpli espesyal, sa vle di nou ranpli yon lòt jan. Jan nou ranpli, nou bay pwoblèm. So, w ap wè ou ranpli diferaman avèk blan an. Sa vle di ou gen lè gen yon Bondye espesyal ke blan an pa genyen. Oubyen blan an ba w yon Bondye ke li menm li pa genyen. Pouki menm palan lang ou, li diferan avèk blan an? Si, e, nou pa ka di m konsa Bondye pa, e pa blan ki pote l ba ou? Kiyès ki pote Bib la ba w, e pa blan an? Se avlè blan an avè w, se, fò m di, fè yon diferans ant ou menm avèk blan an. Blan an, li ranpli di Sentespri, So, l ap pale an lang, w ap still santi l poze l ap pale an lang. Ayisyen an li menm, l ap pale an lang, l ap mete yon pakèt charabya, ou pa konn kote l jwenn yo, ou pa konn ki lang l ap pale, ki kote l twouve, nan ki kote nan vèsè nan Bib la ka ban m, ko, ko, koman, ko, koman la ka cheke, ki vèsè nan Bib la ban m sa yo? So, sa vle di guys, nou gon Bondye espesyal, men pa ban m Bondye nou an, tande Ayisyen. Paske m santi nou, levanjil la vre nou poko janm genyen l, nou pran yon levanjil ke yo pote ba nou, men pa ban m levanjil sa souple. Levanjil ke yo pote ba nou an pa ban mwen l. Paske mwen, Dye ede m ase pou m konprann ki sa k vrè levanjil. M ap sèvi yon Dye ke m konnen, li pa t gen de disip ki te rele Jan, Jak, Etyèn, Matye, Pòl. Humm. Even, li te, li, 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 m konnen selon lè w ale nan etimoloji a li te gen de disip, men non yo ban m yo la yo, e pa non sa yo m te konnen. Pèsòn pa ka vin di m, e ba, enben ban m non w te konnen yo. M pa la pou, m pa la pou sa pou ou. Al fè rechèch ou menm. Al fè rechèch. M ka ba ou yo si w vle, men al fè rechèch tou. Nou pa ka chita tout tan moun ap tann se moun ki pou ba nou, men al fè rechèch tou. So, se la nou pran. Nou chita, yo pote yon kafe amè ba nou epi nou bwè li. Epi nou fin bwè li, n ap eseye foure l nan tèt tout moun pou yo bwè l tou. Lè yon moun kanpe w di m, la Bible c'est la parole de Dieu a, sa vle se paske w fè moun ki entèprete l ba w la konfyans, ebyen se Bondye li ye. Alò Louis Segond se yon Bondye li ye. Thomson, King James, Semeur, Scofield, moun sa yo se Bondye yo ye nou fè yo konfyans konsa. Sa vle di nan sa y ap tradui ba w la yo pa ka met pa yo ladan l, li pa ka fè erè ladan l. Paske m gen anpil, m gen entansyon pou anpil nou menm nou di labib pa gen erè non, se moun ki entèprete yo ak mal entèprete yo. Moun nan mal entèprete men l gen erè ladan l tou. Se paske w pa fè yon etid avanse k fè w pa konn sa. Paske w pa gen Sentespri nan ou tou k fè w pa konn sa. Paske nenpòt moun k ap reyalize, w ap wè yo ba nou levanjil ki pi pòv sou latè. Yo ba nou levanjil mizerab. Nou pa wè nan tout levanjil ki genyen, nou menm Ayisyen nou fè levanjil nou an pi sal, nou pa wè sa? Nou pa santi sa? N ap fè levanjil anba fatra, nou pa santi sa? Nou chita n ap priye, n ap fè konbyen jou ajèn avèk yon sèl rad sou nou, nou pa santi sa? Nou fè yon levanjil ki pi sal. Epi n ap chante papa m se wa. So, gen de bagay mwen menm nou ta dwe resezi nou pou nou konprann ke levanjil n ap fè la l poko janm levanjil de Dye a. N ap fè afè pa nou. N ap fè sa yo pote ba nou. Men nou poko janm fè levanjil Bondye a. Levanjil Bondye a se fonksyone e pote yon chanjman nan kominote w. Levanjil Bondye a se lè w rive yon kote pwouve ke Dye la. Levanjil Bondye a se lè m rive yon kote se pou m se pou m pote yon bagay menm lè m ale se pou non m site. Men yon levanjil nou chita nan yon pakèt kominote sa sèlman nou pwòp bati ti legliz, kreye plis mizè, fè yon pakèt fanm lage san mari, fè yon pakèt fanm ap pase mizè nan fwaye yo, fè yon pakèt nèg ap pase mizè sou pretèks labib di rete la, bagay la, se levanjil nou sa, se mache di, si w met pantalon met fo cheve se peche, chita ap veye grenn peche, se sak levanjil nou. Men nou poko janm fè sans levanjil la. Pase ipokrit pase nou nou pa genyen l. Nou ipokrit, nou vòlè, nou mètdam, nou kreye tout bagay. E pa fòt nou non paske m konnen gen anpil moun ki pral goumen avè m vre wi si m di bib ki nan men nou an se pa li k lapawòl de Dye a. M konnen anpil nan nou pral goumen avè m wi paske li bon pou nou, se ladann ki gen malachi, se ladann ki gen apòte, se ladann ki gen sa. Li bon pou nou, se li k paycheck nou paske nou pa travay depi l nan men nou. Paske anpil pastè pa travay. Se bib la yo itilize. Se avè l yo fè manje, se avè l yo peye kay, avè l yo voye pitit yo nan fakilte. So yo pral goumen avè m. Pou yo di m pastè a, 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 misye gon dyab sou li. Wi ou mèt di m gen dyab sou mwen, m pa gen pwoblèm. M gen dyab Sentespri a nan mwen. Men, fò nou konnen tou, nou pa ka pran yon ti pèp pou n ap seche l, n ap vòlè l sou pretèks nou ba l yon liv pou nou di l c'est la parole de Dieu, epi sou pretèks jis tout sa nou ba li pou nou fè l vale li, nou pito di l c'est la parole de Dieu. Men anpil nan nou konnen vre, Bib ki nan men nou an li jis yon liv istwa, li jis yon liv ki eksplike m sa k te pase. De ki ane a ki ane l ban mwen? Liv ki nan men m nan pa t ban m Divalye. Men si Divalye te la, li t ap ban mwen l tou nan moman an. Li t ap ban mwen l wi. Paske se son pakèt istwa yo rakonte m. Son pakèt istwa yo rakonte m. So, m pral Konbyen moun avèk la parole de Dieu ya kenbe nan men yo k pral boule, ki pral nan lanfè? Avèk tout la parole de Dieu nan men nou an. Men si la parole de Dieu nan men w, li ta dwe chanje w. E si se vre w gen la parole de Dieu nan men w, li ta dwe fè w yon lòt moun. Mwen m ap gade, men kijan, men kijan Ayisyen konvèti. Men kòman Ayisyen konvèti. Li te konn, li te renmen pantalon anpil, epi li rete yon sèl kou li pa renmen pantalon, li di w, ah, ah, Bondye chanje lavi m. An, se pa mete pantalon an ki vle di Bondye chanje lavi w. E li te konn mete fo cheve, zanno, li pa mete l ankò, li di l konvèti. Se sa ki pwouve l konvèti. Sa vle di yo wè yon konvèsyon eksteryè. Ayisyen wè yon konvèsyon eksteryè. Li pa met fo cheve ankò, li pa met pantalon ankò, li pa met grèf ankò, li pa fad ankò, li pa fè sa ankò, sa vle di li konvèti. Li te konn al nan bal, li pa al ankò, se sa k pwouve l li konvèti. Men nan bal ou te konn ale a, ki efè ou fè ladan l? Si ou te konvèti vre, nan menm bal sa w te konn ale a, Fò m ta wè w chanje yon bagay ladan l, tounen ladan l al chanje. Tounen ladan l al chanje. Paske yo di yon pwofèt pa janm byen akeyi nan patiraj li. Kon kounye a, kisa m pral fè mwen menm? M te nan mond lan, m pa t konn Bondye. Kounye a, si m vin konn Bondye, m ap retounen nan mond sa a pou m al rache moun. Bon menm tèt paw pa ka rache. Ou chita anndan legliz la nap goumen antre nou, nap tchwe moun antre nou. Bon pakèt malfektè legliz, on pakèt vòlè. Bon yo menasem pou yo tchwem. Nou chita nap veye tout moun kap preche levanjil pou nou tchwe yo. Epi la parole de Dieu nan men nou, m gen la parole de Dieu. M gen la parole de Dieu nap mache vòlè moun, vòlè moun, bati gwo kay. Epi la parole de Dieu a pa di nou tou, e e e li pa bon pou yon nonm rich. Map pran, gon pakèt pastè se milyonè yo ye. Gon pakèt pastè ayisyen nèg yo posede, nèg yo tèlman posede nèg yo gen kòb, nèg yo gen gwo kòb. Poutan yap bay moun yo vèsè ki di e e e li pi difisil pou yon nonm rich rantre nan syèl la. Poutan nou menm nap fè kòb e nap fè gwo kòb. Bann mètdam. Sa vle di nou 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 kontante nou pou nap ba yo ti vèsè li difisil pou yon nonm rich rantre nan syèl la. Epi nou menm nap anrichi tèt nou. Nap voye pitit nou nan gwo fakilte pandan nou di yo ti kòb pou yal peye fakilte pou pitit pa yo a. Hein? Pote l vini, Bondye ap fè tout bagay, e, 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 e pwouve lafwa ou, pwouve lafwa ou, aji lafwa, bay ti sa w genyen an. Ou menm lè w pral peye lekòl pou pitit ou, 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 ou aplike lafwa ba yo? Ki fè, lè, lè, lè pou paran peye lekòl pitit li, li pral kanpe devan lekòl la pou l di m aplike lafwa? Se lajan pou l genyen pou l, pou l, pou l peye lekòl pitit li. Men, nou pran ti kòb la nan men l, lè fini n ap di l apwouve lafwa, sou pretèks nou pote yon liv ba li, nou di l, c'est la parole de Dieu. Nou menm, la parole de Dieu a pa di nou tou, nou pa gen dwa vòlè moun tou? Li pa di nou sa? So, lè yon pastè kanpe, w ap di m Labib se la parole de Dieu. Men la parole de Dieu a pa di w fò w al travay? La parole de Dieu a, li pa di w fò w al travay? Of course fò w al travay. Li pa di w pa rete chita sou kont moun? Li pa di w pa gon, pa, yon moun ki pa travay, li p ap manje, li pa di sa? An la parole de Dieu a di rete chita tann, tann yo pote ba w? Bati gwo kay sou kont moun, a tout sekirite yo dèyè w? La parole de Dieu a di fò gen sekirite dèyè w? E vre. A pa ti panten yo n ap pran. N ap pran ti panten yo. Mwen menm, youn nan bagay ke m vle fè nou santi, ak tout frè m ak sè m k ap tande m jodi a la, si nou bezwen fè levanjil, e si nou ta renmen epanye nou anba mètdam sa yo, nou gen yon sèl bagay pou nou fè. Kote nou ye la a, di Bondye, tanpri, m pa bezwen konn ki non m ka ba w, si w rele El Shaddai, si w rele Yahweh, si w rele Jehovah, I don't care de non yo ba ou a. Men fè m kado Sentespri, silvouplè, ki pou gide m vè ou menm. That's it. Fè m kado le Sentespri ki pou gide m vè ou menm. E menm lè yo ta pote liv sa a nan ban mwen ki rele la parole de Dieu a, e menm lè m ap li l, ouvri je m pou lè y ap ban m tomat la pou m pa pran tomat. Paske gen de tomat pouri y ap ba ou, fò m di non m p ap pran tomat sa a. Paske otomatikman nou konvèti, li vin retire nou sou moun. De moun ki te fòme. Ou konn sa k fè m mal? Se paske m ap wè de filozòf, de moun ki te trè fòme, edike. E pou mwen, li fin konvèti, m wè moun sa kòmanse ap voye charabya kounye a. O, o, Labib di si w fè tèl bagay se peche wi. Kiyès ki pa peche sou latè? Kiyès ki pa peche sou latè? Moun ki pa peche a tire premye kout wòch la. Ou menm k ap di Labib di si w fè tèl bagay pa peche a, ou pa janm peche ou menm? Pandan w ap veye l si l fè tèl bagay, ou pa janm peche ou menm? Se, alò, Bib pa w la di w veye moun k ap fè peche? A, la di, si w remarye ou divòse, ou pral nan lanfè. Ki kote, nan ki vèsè nou wè sa a? Yon moun ki marye ki divòse pral nan lanfè. Ki kote nou wè l? Ki kote nou wè l ekri? Èske gen yon moun ki gen yon vèsè la k ka di, si yon moun ki te marye ki divòse, ki remarye pral nan lanfè? Nou gen yon kote l ekri? Nou gen yon vèsè pou li? Èske nou gen yon vèsè pou li? A, se nan adiltè w ap viv, se moun k ap viv pou lanfè. Moun k ap viv pou lanfè. E ou menm ki ipokrit la? Lanfè a pa pou ipokrit? Lanfè a pa pou mètdam? Lanfè a pa pou moun k ap vòlè, moun k ap kase kou moun? Lanfè a pa pou jalou, jalou? Lanfè a pa pou de pastè ki chita antre yo, k ap goumen antre yo? Sa vle di yo chita nan yon sèl asanble la, y ap goumen pou kòb. Lanfè a pa pou moun sa yo? Lanfè a se pou moun ki remarye sèlman li ye? M ta renmen youn nan nou di m kiyès ki pa peche sou latè. Paske n ap fè yon levanjil mètdam. Yon levanjil, a m p ap bay entèl chè m non, pase entèl peche, entèl te divòse, l remarye, entèl pa ka moute chè m. Kiyès ki diy pou ta moute chè a, si se konsa? Ay, kiyès ki pa peche? Nou rann lavi moun enposib avèk afè bagay nou ap vin di m, Labib di, Labib di a. Nou rann lavi moun enposib. Nou poko janm fè levanjil. Nou poko janm konn levanjil vre. Levanjil se lage moun nan ak volonte l, se Bondye k ap gide l. Sispann anmède moun, ap di moun nan, ah, si w fè sa se peche, si w fè sa se peche. Kwè l gen Sentespri anndan l, l ap konn sa pou l fè. Sentespri ap di l sa pou l fè. Sispann anmède moun. Ou menm ou pa peche ou menm wap veye moun. Ki valè vòlè ou vòlè moun ou menm. Ou chita nan yon legliz, pran pòs pastè ou, ap di moun pote kòb. Ou konn ki kote yo jwenn kòb la se pa nan dwòg, se pa nan vòlè, se pa nan lougawou, se pa nan tchwe moun yo pran li. Ou janm mande yo kote yo jwenn yo. Sèl bagay depi moun apòte, Bondye beniw, Bondye beniw. Wap beni yon vòlè ou pa konnen. Wap beni yon mètdam ou pa konnen. Wap beni yon dyab ou pa konnen. Ay se kòb la ki enteresew. Sa labib pa diw li? Konnen, ou konnen mwen menm, m gen yon bagay lakay mwen. M p ap fè anyen mal pou kòb. Dayè m toujou di tout moun, nan asanble m, m pa resevwa ladim, m pa pran ladim. Tout moun bay avèk volonte yo. M p ap pran okenn kòb nan men yon moun. Non! M genlè t ap tou mouri menm jou a. Nou p ap janm vle wè m vre. Nou p ap janm vle wè m paske m ap di nou yon bagay klè, nou pran yon liv ke yo ba nou e nou konnen l gen erè ladan l. Nou konnen trè byen ke Bib ki nan men nou an li gen erè ladan l. Nou konnen trè byen tout sa ki ekri ladan l yo pa bon. Alò, ban ekskize m pou m pa di tout sa ki ekri. Nou konnen gen anpil ki ekri ladan l ki pa bon. Men nou tèlman konnen, nou tèlman konnen li bon pou nou, nou fè pwofi nou ladan l, nou dakò l konsa, nou anseye l konsa. E nou pral nan lanfè tou avè l nan men nou. Rich, pwofite rich sou tè a, tande bann mètdam. Pwofite rich sou tè a, epi viv de jou. De jou. Anseye yo mizè. Anseye yo lapovrete. Anseye yo pote vini. Se sa, e pa sa Bib nan men nou an di? Se yon moun pòv k ap antre nan syèl la. Heureux les pauvres en esprit, e pa sa l di? Epi nou menm n ap fè kòb. Alò, heureux les pauvres en esprit, vèsè sa pa pou nou lè pastè mètdam k ap fè kòb, k ap milyonè sou moun nan. Vèsè sa genlè pa pou nou. Li pi difisil pou yon lonbrich antre nan syèl la. Genlè pa pou de mètdam k ap fè milyon yo. W ap anseye m li? E vre. E vre. Pase youn nan bagay ke m vle nou konprann mwen menm, levanjil li pa fèt jan ke nou menm nou fè l la. Pase nou menm Ayisyen nou poko janm levanjil vre. Nou poko janm sèvi Bondye vre. Bon, pou m pa di tout, pou m pa ka di tout moun, men m ap di sou 100 Ayisyen se 10 a, bon, m ale twò wo, se 5 sèlman k ap sèvi Bondye. Pase nou gon levanjil prejije. On levanjil tout sa k pa nan sans mwen se dyab. Men levanjil nou an wi. Tout sa k pa nan sans mwen se dyab. Ou rele sa levanjil? Poutan Dye al chèche tout sa k pa nan sans li pou l fè l vin nan sans li. Si Bondye t ap gade tout moun ki pa nan sans mwen se dyab, ou panse l t ap janm pran w? Bon, nou menm ki fèt jan nou fèt la la, ou panse l t ap pran nou? Ay, nou gon levanjil prejije. Nou joure tout moun. Depi moun nan pa nan sans mwen, m manke l dega. E levanjil sa nou gen, sa nou gen ankò? Levanjil maledve. Nou gen youn ankò? Nou pa gen ankò. Levanjil pale moun mal. Alò nou tout ap di nou gen la parole de Dieu nan men nou. Non sèl ri, konbyen legliz ayisyen gen? Non sèl ti zòn la, konbyen legliz ayisyen gen? Epi nou gen la parole de Dieu nan men nou. Men chaje legliz. Bon, mwen si m ap pran mwen menm, kòm m abite nan West Palm Beach, nan Florida, anndan West Palm Beach la sèlman, konbyen legliz ayisyen gen? Epi tout di yo gen la parole de Dieu nan men nou. Alò, la parole de Dieu ki divize nou konsa? La parole de Dieu ki di nou chak pran ti gwoup la? La parole de Dieu ki di nou fè yon pakèt ti 7-Eleven, fè yon pakèt ti store, la parole de Dieu a ki di nou fè sa? Nou poko janm gen la parole de Dieu nan men nou vre tande. Paske le jour nou gen la parole de Dieu nan men nou, l ap ini nou ansanm, l ap regroupe nou ansanm, l ap mete nou ansanm, e l ap fè nou mache ansanm. Nou youn ap konprann lòt. Nou youn ap mache, n ap mache avèk sa ki rele konpreyansyon an. Men nou pa ka di nou gen la parole de Dieu nan men nou epi n ap goumen antre nou, sa sa vle di? Mwen menm m pral di yon bagay. Avan m al antre nan lòt segman an. M gon ti asanble. M di ti asanble. Pase m pa genyen 10,000 konbyen manm m pa genyen. M fè apèl avèk 19 pastè. M di mesye, li pa nòmal pou nou chak, ou gen 10 moun, sa gen 10 moun, sa gen 20 moun, genyen menm se li menm madanm li, pitit li ou wè, sa pa gen anyen. M di bon, an nou met ansanm, nou fè yon sèl asanble. Tout nèt di m, m pral priye Bondye. M pral priye Bondye. Epi priye Bondye a tou, tout tou edmi w tou. Tanke pou yo met ansanm, yo pito edmi w. Epi lòt la ap di, m gen lapawòl de Dye nan men m. Ou gen lapawòl de Dye nan men nou, 19 pastè, mwen menm m fè 20. Nou 20 pastè pa ka met ansanm, nou fè yon sèl asanble, epi n ap di m nou gen lapawòl de Dye nan men nou. Nou poko janm gen lapawòl de Dye nan men nou vre. N ap regle afè nou. Poukisa n pa di sa pito? N ap regle afè nou. Men pa vin pote yon liv ban mwen pou nou di m, men labib se lapawòl de Dye. Ki labib? Se pa labib, konbyen pastè mete ansanm, konbyen nèg mete ansanm, epi yo chanje yon pakèt bagay ladann, epi yo pran yo pote bò la, epi kòm yon ti panten, kòm egare, labib se lapawòl de Dye. Mwen menm mwen li labib. Tankou m di, tankou jan m di l lan. Mwen li labib. Mwen sèvi ak labib. Men, lè l nan men m nan tou, lè m kenbe l, menm bib la ap santi se yon gason ki kenbe l. Paske gen vèsè m p ap kite chape anba m. Paske mwen lè m ap li l, m li Bib la avèk prekosyon, atansyon, m ap siveye l. M siveye l tankou yon ti bebe. E pa menm nou menm, sa se la parole de Dieu, tout sa l di se wi e amèn. E vre? Kè m tèlman ranpli de pay pou nou, m ap tounen. Kajou Teknik! Baw! Banm Kajou TV mwen, pou edikasyon mwen, mizik nouvèl lakay mwen, li k se sèl solisyon. Kajou TV. Pa bliye w ap gad emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajou TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. Mèsi la belle Farah ki kanpe chita, li kanpe li chita dèyè kamera a kap filme m mèsi. Humm men sa nou bezwen frè m ak sè m kap tande m. Ban m fè yon ti pale avè nou antanke frè. Mwen se frè nou. Li enpòtan pou nou kòmanse retire sa ki rele prejije a lakay nou. Nou ka sèvi Bondye men retire prejije a. Li lè li tan pou nou kòmanse involve nan aktivite sosyal e nan aspè kominote nou. Li lè li tan pou nou sispann ap repete pa gen rapò ant tenèb ak limyè, poutan nou fonksyone pi mal pase tenèb. Mwen menm si m ap gade levanjil ayisyen an, se kòmsi m wè l pi nwa pase nwa. M wè l pi nwa pase fè nwa. Nou pa bon menm. E m gen entansyon mwen menm, si m t ap chwazi yon tenèb, si m t ap di pa gen rapò ant tenèb ak limyè, m t ap pran pil pastè pou tenèb. M t ap pran pil pwotestan pou tenèb. Paske anpil nan yo, m ap gad langaj yo, m wè yo plis ban m aksyon tenèb ke limyè. So, yo plis rann nou mizerab ke yo ede w. M pral di w yon bagay. Si peyi nou, peyi Dayiti, te gen levanjil vre, si nou menm ki pretandi ke nou se kretyen, kretyèn, nou te konvèti, nou te konn Bondye vre, m garanti nou peyi nou pa t ap nan eta sa a. Nou kenbe yon Bib nan men nou ki di nou se nan syèl nou prale, afè sosyal pa enterese nou, Nou pa patisipe nan anyen, dayè menm metye nou pa aprann, paske nan tout levanjil, m kwè se levanjil ayisyen an ki bay plis moun sòt e plis nèg so, ekskize m ekspresyon an, paske se, nou gon levanjil ki pa pouse nou al lekòl, ki pa aprann nou aprann metye, nou levanjil gen plis legliz an Ayiti ke lekòl, Nou nan yon levanjil, kèlkeswa nan kominote ayisyen w rive a, ou pa wè anyen de pozitif ke yo fè ot ke legliz. Yo pa fè anyen. Paske tout sa yo fè, menm legliz la yo fè a tou, y ap goumen antre yo. Sa vle di m pral di, si n ap pale de pa gen pa gen rapò ant tenèb e limyè, m ap plis wè nou menm ki se pwotestan ayisyen sa yo, nou plis reprezante yon tenèb. Paske, m kwè fò nou ta wont anpil pou nou ta di moun, pou nou ta kanpe devan yon moun ki pa konvèti pou nou trete l tenèb. Fò nou ta wont anpil. Paske aksyon nou pi mal. Paske n ap wè lè kanaval, nou wè tout Ayisyen reyini. Tout nèg n ap rele tenèb yo. Men nou pa wè yo ini ansanm? Enhen. So lè gen fèt Gede, ou pa wè tout vodouyizan reyini ansanm? Enhen. Men konbyen fwa ou wè pastè reyini ansanm, lè gen revèy ou wè yo la aprè sa chak fon wout. So, an dotre tèm, si n ap pale de tenèb, m plis wè tenèb lan lakay nou kèlke pa. And men sa mwen menm frè nou ap mande nou, souple. Si nou vle tande m, an nou eseye jete tout sa k ka fè nou prejije nan levanjil. Men ann fè yon levanjil pratik. An nou kòmanse rantre nan sa k ap pase nan peyi m, nan sosyete a, nan lavi politik peyi m. Ann kòmanse wè kòman nou ka chanje de bagay. Lè sa a n a pale moun de Bondye. Men kounye a Bondye nou an pa itil nou anyen, paske nou pa fè anyen avè l. E menm jan avèk yon moun ki gen yon boul lò nan men l ki foure l anba yon labou. Li pa itil ou anyen. Pou nou pwouve m ke nou gen Bondye, fò nou kòmanse entegre nou nan yon seri de bagay nan peyi a, epi nou ka kòmanse fè nou parèt. Men mache fè ti legliz nan tout dèyè fatra, tout kote, fè moun yo vin pi pòv, pran lamontay pou yo a, sa poko janm levanjil. Sa a se afè pa nou n ap regle, se afè pa nou n ap fè, men sa poko janm levanjil. E nou tèlman tèt anba, Chak jou nap ap priye Bondye, oh Bondye kilè peyi sa ap bon m anvi al nan peyi m paka tounen fò nou priye pou peyi a, fè tout sòt de jèn ki genyen. Men pouki olye nou chita nap fè jèn nou pa manyen entegre nou pou n al manyen vote pou nou mete moun nou bezwen. Nan bib pam nan di m pa vote se nan syèl m prale. Enben priye pou syèl sèlman pa priye pou peyi chanje, lè ensekirite a vini tou kenbe l, timoun paka al lekòl kenbe l, gang pran lari kenbe l, pran afè w! Pran afè w. Paske mwen menm m ap swiv, m ap viv Ozetazini. M ap viv nan yon gran peyi. Mwen wè majorite moun ki legliz, ou konn wè yo nan sant tabilasyon yo, nan biwo de vòt yo, nan vote center yo, ou wè yo ap vote. M wè de pastè mwen menm, de pastè ameriken ke m te konnen. M te nan yon legliz batis lòt bò a. M wè pastè ameriken sa a nan yon sant tabilasyon kote vòt, li pral nan sèvis, avan l ale, li pral nan yon sèvis nan yon dimanch wi, avan l ale li pase nan sant tabilasyon l al vote. Ayisyen an menm di se nan syèl m prale m p ap vote. Enben, rete, rete. So, li, etanke kretyen, li kontribye nan tout sa k ap pase nan peyi, li fon diferans. Paske, lè mwen menm pou m di m se kretyen, m se levanjil, fò m ka fè yon diferans kote m rive a. Ki diferans nou fè? Nou pi sal, nou pi lèd, nou plis pa ini, nou, bon nou plis pa sou anyen, nou kreye plis vòlè, nou kreye plis mètdam, nou kreye plis moun sòt, nou kreye plis enbe, ah, wouch. Nou ka di m sa nou vle. Moun ki plis maledve mwen menm gen chans rankontre avè l nan tout vi m se yon moun ki gen la parole de Dieu nan men l. Bon moun ki manke m dega plis la se yon moun ki a la parole de Dieu a nan men l. An verite nan tout vi m m ap di w li klè. Gen betiz, gen pawòl. M tande yon moun ki gen la parole de Dieu nan men l, li di m, bon m plis kwè sa plis ke yon fènwa pase fènwa p ap di m sa. So lè w di m pa gen rapò ant tenèb e limyè, m pral di w, yon pastè rele m, epi misye di m konsa, O monchè, o mwen m pa konnen, m pa konnen nan ki plan m mete w, pase tout sa w ap di sou Facebook la tout se tenten. Bon, sa e pa yon fènwa li ye? Ke ou panse yon moun ki gen Bondye lakay li, l ap rele w pou l ap di w, ah, ah, tout se tenten, tout sa w ap di la, tout se tenten. Sa e pa yon fènwa? Kounye a, moun sa pral kanpe avèk yon lòt moun, li pral di moun nan pa gen rapò ant fènèb, ant tenèb e limyè. Kiyès ki limyè a la a? Ou pa plis tenèb pase l? Kalite moun ki kanpe on live kap joure pastè Makès, ou wè moun sa yo ka rele yo limyè, ou wè sa yo plis tenèb ke tenèb. Wap wè dè moun anba live la la gen non evanjelis anba non yo wi, kap joure moun wi. Sa yo wè se moun ki gen la pawòl, epi yo gen la pawòl de Dye a nan men yo wi. Yo gen la pawòl de Dye nan men yo, men y ap manke moun dega avèk la pawòl de Dye a nan men yo a. Y ap joure moun avèk, fè ipokrit. Bon mwen menm si se pou mwen menm, m ap di nou lan verite. Ou wè kote m ye la a? Nan ti kominote m ye la a. Bon mwen si m, kòm m pa tèlman konn lòt, se Kanada m t ap viv, se la m te gentan gen asanble. Men si m konn yon ti anviwònman, gen plis pastè, lidè ipokrit ke ti anviwònman m ye la, bon, an verite guys, bon, genlè se la k gen plis. Yo ipokrit, yo mètdam, yo, bon, y ap pran pòz yo, yo p ap fonksyone a moun. Dayè yo pa abiye alòk pastè, se de falowè yo ye. Epi nou kretyen, nou gen la parole de Dieu anndan nou. La parole de Dieu a di m pou m chèche fanatik, m ap chèche moun ki pou mwen, moun ki pa pou mwen, si moun nan vin legliz la, depi moun nan p ap di bagay ki an favè m, prèt pou m mete l deyò, e m gen la parole de Dieu nan men m. La parole de Dieu a tou pa di w, l'amour accepte tout, elle croit tout, elle supporte tout. Li pa di w sa non. Non, li di w mete l deyò si l pa dakò avè w. E vre. Anpil nan nou ap peri avèk tout liv sa nan men nou ke nou rele la parole de Dieu a. Paske osi lontan nou kenbe l se la parole de Dieu epi that's it, nou jis gon liv nan men nou se la parole de Dieu. Men nou pa fè okenn aksyon k montre nou gen Bondye lakay nou. Anyen. E mwen menm m ap repete l kòm m te toujou repete l. Nou menm pwotestan ayisyen, nou fè Ayiti plis mal, nou fè l plis tò ke tout relijyon ki te ka egziste. Nou fè l plis mal. Bon, men, di m kisa legliz fè pou Ayisyen. Bon, di m. Bon, on moun k ap tande m la, di m kisa legliz fè pou Ayiti. Bon, kisa relijyon fè pou nou? Ban mwen l. Ban mwen l. Ban m youn. Li pa fè anyen pou nou. Paske nou fè l sal. Nou fè l lèd. Nou fin kraze l epi se ti pye bwa ki genyen Lamontay. Nan kraze l, m pral priye sou Lamontay. Nou pòv pi rèd. Nou nan mizè pi rèd. Paske nou fè l mal. Majorite pastè ou konnen ann Ayiti, ou pa wè e sou gwo machin yo ye? Men majorite fidèl ou konnen ann Ayiti, ou pa wè se anba ti kay tòl yo rete? Je nou poko janm klè toujou? Nou poko janm wè, se pa konnen yo pa konnen Bib ki nan men nou an chaje erè ladan l, se pa konnen yo pa konnen Bib ki nan men nou an se yon liv de fwa li ye. Men la parole de Dieu se kòman m ap sèvi, la parole de Dieu se anndan m li ye, li envizib. M pa ka wè la pawòl mwen menm. Èske Dye pa avè m la a? Wi l avè m, men m pa wè l. Se jan m pral aji k pral montre si l la avè m. So, pou m montre yon moun ke Bondye anndan m, men fò m aji pou m montre l avè m. Paske pa gen moun ki wè Dye fizikman. Se mwen yo wè. Pouvi ke yo wè m, men fò m aji yon jan pou m montre Bondye la. Bon, n ap adore nan tout fatra nou menm. Nou pa fè anyen, epi nou pral di yon moun Bondye avè nou. Kisa nou pwouve la Bondye? Bon, ou pral pran yon seri de moun pwotestan, yo sòt, yo pa al lekòl, yo pa aprann anyen, yo rete la nan jèn, nan 50 jou, nan anyen, epi yo di w Bondye avè yo. Bondye kreye moun sòt? Koze mesye. M pral di w yon bagay. Nan 50 jou ou fè a, e Tchetche se 6 semèn li pran wi. Sa vle di, espas pou fè 5 jou sa a, espas pou fè 50 jou sa a, w ap gentan aprann yon metye pou al travay wi. Hein? W ap gentan aprann yon metye pou al travay wi. Pa chita al aprann metye tande. Pa chita al aprann bagay pou nou itil fanmi nou. Chita, lavi se la parole de Dieu. M kenbe l nan men m mache fè moun ap itilize mwen. Pa mande Bondye pou l gide m tande. M konnen nou pap vle wè m, dayè nou pa vle wè m deja. Paske m ap retire manje nou nan men nou, men m pa retire manje nou nan men nou, non tanpri souple, on sèl bagay ke m di. Moun ki gen Sentespri nan li, e ki gen bon sans, lè l chita l ap pran liv sa a nan men l lan. L ap di, Humm! Blan gon, m ap, fò m gade pou m wè moun ki ban mwen l lan avèk jan mwen menm m ap fonksyone a, pou m wè èske pa gen yon nyans la a? Èske pa genyen l? Imajine w, blan an ki ban m yon bib ki di m, Aimez vos ennemis. Poutan l ap depòte m toutan. E E men Vozemi monchè, kite m lakay ou. Li di, fè pou yon moun sa w ta renmen fè pou ou. E pa sa blan, e pa sa blan ban mwen? Li di m, Bib la di, fè pou moun sa w ta vle moun fè pou ou. Pouki w ap depòte m? Paske w konnen si se ou ki te nan plas mwen, ou pa t ap vle m depòte w. Pouki w depòte m? Pouki w al nan peyi m, w ap dechèpiye tout sa m genyen? Pouki w fè sa? E se ou k ban mwen l. Pouki plis mizè k genyen nan peyi m se ou k mete l? E se ou k ban m pawòl la ankò. Epi nou menm kòmsi egare vre nou mache ladan l, se kòmsi blan renmen nou vre. Pou ou menm ou panse blan pral ba w lapawòl de Dye a vre? Sa vle di blan ta genyen, blan ta konn sa k rele lapawòl de Dye a, se ou l t ap vin bay li? Kisa blan genyen k gen bon lakay li l ba ou? Blan gen sekirite lakay li ou wè l ba ou l? Blan gen fason l fonksyone. Blan gen taks li fi chak ane lakay li, ou wè l ba ou l? Hein? Blan gen yon seri de sistèm teknoloji lakay li, ou wè l ba ou l? Blan gen yon seri de gwo inivèsite lakay li, ou wè l mete youn ann Ayiti? Hein? Blan gon seri de gwo faktori l fè lakay li pou l fè w sove kouri kite kay ou pou l ka vann ou viza. Ou wè l mete youn ann Ayiti? Ou wè l janm ba w yon bagay ki bon? Ou wè tout sa l ba w se sa k lage w nan goumen? Nou poko janm wè sa toujou? Nou poko janm, je nou poko janm klè pou nou wè tout sa blan ban mwen se bagay ki pou lage m nan goumen? Pou ou menm ou panse blan, vrè la parole de Dieu, ou panse blan ba ou l vre? Ou pa al nan legliz ameriken pou wè ki diferans yo, ou pa wè menm mizik yo diferan? Lè w ap tande yon mizik blan fè, Hein? You are here, moving in this place, I worship you. W ap santi, gade, w ap santi yon lòt bagay. Aprè sa w va di, Jezi o, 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 men chay la. Ki diferans ou wè la? Ah, yo bon bouyi vide, ki diferans ou wè la? Alò, w ap pran yon mizik, Hein? You are here, moving in this place, I worship you. Hein? Ou al banm Jezi o men chay la. Se de bagay diferan guys. Non, non, non. Wouch. Se de bagay diferan hein. Se de bagay diferan. Bay tout sa nou pran nou pran nan bouyi vide nou menm. Se de bagay diferan. Sa vle di gon bagay yo pa ba w, yo pa ba w sa k bon an vre. Sa k ap bon an yo pa ba ou l. Plan konstriksyon, plan konstriksyon ke blan an genyen an, ki pou pèmèt lè l ap konstwi, pou lè dlo vini, bon se bagay, li p ap ba ou l. Li p ap ba ou l. Sistèm Etazini genyen pou l kontwole lemonn nan, li p ap mete l lakay ou. Li p ap ba ou l. Mwen ouvè je, mwen kale je nou non. Mwen kale je nou non. Blan, pouki blan pa di bon ayisyen men sak pase, map fè yon bagay pou nou, m pral kreye yon sistèm viza pou nou. Pou nenpòt moun ki vle vizite nou, non li pap ba ou l. Menm paspò m pa kwè ayisyen fè paspò non. E blan k fè l pou li. Oh letènèl oh. Bon kisa nou fè menm? Kisa legliz, bon kisa levanjil nou an fè pou nou menm? Alò, sa map di a, levanjil bon wi, men nou menm ayisyen nou fèl mal. Paske map gade ayisyen an, kèlkeswa nivo entèlektyèl li, depi le jou menm li aksepte, li di mwen konvèti a, li otomatikman vin entatad. W ap gade l ou pa ka rekonèt li. Li otomatikman vin entatad. Depi yon Ayisyen mèt, yon Ayisyen mèt te fè fakilte l, li te gwo medsen, depi l konvèti li vin entatad. Sa k fè sa? Paske jan yo anseye nou an pa bon. Yo pa bon. Pouki peyi ki gen plis mizè a e ki priye plis la se nou li ye, se Ayiti li ye. Jan yo ba nou l lan pa bon, fòk nou manyen fè yon vire. Paske anpil fwa dèfwa lè m rete nan bò goch la twòp, m wè bò goch la pa bon bagay, fò m fè yon vire. Vire bò a, e pa kite Bondye m di l non. Vire bò a, se manyen kite vèsè yo, manyen kite, ban m di, bon, labib, you know what? Depi 1816, monchè, ou avè m. M pa wè ki pwogrè w fè m fè. Bon men sa k pase labib, m toujou kenbe w wi, m kenbe w. Men, m pral fè w revize w epi m pral fonksyone avè w yon lòt fason. Men sa men fè a wi. Nou pa bezwen tann blan al revize Bib la ba nou. Nou menm etanke Ayisyen, nou dwe revize l epi pou nou wè ki avantaj e ki dezavantaj ke nou gen ladan l. Kounye a, nou pral retire tout dezavantaj yo pou nou pwogrese kòm pèp. Paske nou gen yon Bib nan men nou, lè m ap repete l ankò ki lage nou nan goumen. Pil moun k ap joure m yo, yo a yon Bib nan men yo. Sa k tchwe m nan, y ap joure m avèk Bib la kenbe nan men yo. La parole de Dieu sa ta pran dife nan men w si se te vrè. Si sa a nou, si non nou ba li a se te vre, pandan yon nèg gen, pandan yon nèg genyen parole de Dieu a nan men l l ap vòlè moun, l ap kase kou moun, men l ta dwe pran dife sou chè w la. E avèk menm, menm liv sa ankò ou ouvè, se nòmal vre pou w ap tire pye vre, pou w ap, pou kont yon moun ki di l pa la parole de Dieu vre, paske, kòm mwen di, se avè l nou fè mètdam. Guys jis kilè nou menm pèp nwa nap regroupe nou ansanm pou nou konnen nou se yon sèl? Jis kilè nou menm etan ke pèp nwa pou nou konnen se te inite ke nou te genyen non sèlman ki te ba nou libète men ki te ede nou tou a bay lòt peyi endepandans? Jis kilè nap sispann nap sispann konjige Ayisyen o pase? Nou se premye pèp nwa endepandan. Jiskilè n ap sispann, ou konprann, konjige nou o pase? Jiskilè n ap chwazi mete tèt nou ansanm ke pou nou di bon, m ap jete tout sa blan an ban mwen, ban m tounen nan rasin mwen, m ap regwoupe m ansanm epi pou m fè yon levanjil ki renmen moun, levanjil ki tolere moun, ki sipòte moun jan l ye a. Paske nou pa bay chans pou yon moun vini jan l ye a. Nou gentan kritike l depi nan wout. M garanti nou jou yon Ayisyen ta konnen gen yon masisi k ap vin legliz la, l ap tann li devan pòt la avèk yon manchèt nan men l. Tèlman nou prejije. Jou nou ta konnen gen yon fanm a fanm k ap vin legliz la, bon n ap tann li a yon manchèt nan men l. Paske nou deja di Labib oubyen lesyèl kondane moun sa yo. Ki bò? Si n ap sèvi Bondye vre, e pa Bondye k di kèlkeswa jan w ye a vini? Ebyen kite yo vini jan yo ye a, Dieu ap chanje yo. Nou kritike moun twòp sou pretèks levanjil. Pouki nap fè levanjil nou pa wè vi pa nou, nou chita nap veye lòt la, entèl fè sa, entèl peche. Nap veye moun ki te marye, k divòse, k remarye. Sa pa regade w, sa se vi pèsonèl moun nan. Sa se vi pèsonèl li. Si moun nan gen yon pwoblèm avèk remaryaj li, li gen pwoblèm ak Bondye. Sispann antre nan vi moun. Jiskilè nap eseye konprann, nou menm Ayisyen nou bezwen inite a. Nou bezwen di bon, men sa k pase, labib m konprann se vre, ou ka, ou fè, ou fè yon nonb de tan w ap, w ap dezini nou. Bon gen yon lè pou l rive pou m di bib la monchè m fon depoze w epi kounye a ban m wè kòman m ka ini. Ban m eseye retire m nan aspè tenèb, limyè, m se pi bon ke sa, m se kretyen, lòt la se payen. Li lè li tan pou nou retire nou nan aspè sa yo. Li lè li tan, etanke kretyen, oubyen etanke moun ki di y ap sèvi Bondye, pou m fè menm jan ak Jezi, pou m mache al pran tout moun, mache al kot tout moun. Jiskilè nou kanpe nap nap pran pòz diferan nou, nou pi bon pase tout moun. Poutan nou pa bon vre. E nou konnen nou pa bon vre. Nou pa pot anyen. Nou pa pot okenn chanjman. Nou pa kontribye nan anyen. Kisa kap fèt an Ayiti ou jwenn yon pwotestan ladanl? Kisa? Aprè de legliz nou fè pou nou vòlè, kase kou moun. Kisa nou fè ankò? Kisa nou pwodui? Anyen. Paske mwen m toujou ap di legliz an Ayiti yo menm yo koz peyi a pi mal, nou fè plis mizè. Kisa ankò pou m di nou la ankò la? Nou pa fè plis mizè? Nou fè plis mizè. Paske chak grenn Ayisyen w antre lakay li k ap dòmi anba tòl li se yon manm legliz. Rantre kay chak grenn Ayisyen w wè apye ki nan lari a ou jwenn li apye l se yon manm legliz. Li mache yon kote. Dayè legliz, majorite 90 pousan legliz an Ayiti pa gen paking. Pa gen kamyonèt ki prèske pase la. Tout moun sa apye yo vini. Nou fè de legliz apye. Sa nou fè ankò? Kisa nou pwodui ankò? Nou anseye moun yo pote vini ti sa yo genyen, Bondye ap fè yo jwenn plis. Sa nou bay anpil, Bondye ap ba nou anpil, sa nou anseye yo ankò? Nou pa anseye yo al lekòl, nou pa anseye yo a vote, nou pa anseye yo aprann a kontribye, patisipe nan tout sa k ap fèt nan peyi m. Mwen menm, nou ka rele m politisyen jan nou vle, nou mèt di l jan nou vle, ban m non nou vle. Rele m fo pwofèt, rele m mètdam, rele m pastè, rele m magouyè, rele m masonlòj, nou mèt ban m non nou vle. I don't care. Sa p ap fè m soti de moun mwen ye a. M ap toujou rete moun mwen ye a. M ap toujou rete pastè Makès. E tit ke m genyen m rele pastè Makès, m ap toujou rele pastè Makès. Menm lè nou ban m non masonlòj, nou rele m fo pwofèt, m ap toujou rele pastè Makès. Paske Dye mete m konsa. Dye ban m yon misyon pou m preche levanjil. Menm lè m konnen nou fache, bann tèt anba, nou mèt fache, men m ap toujou la pou m preche levanjil. E menm lè n ta eseye touye m tou, Dye ap pran m lè l vle a. Dye ap pran m lè l vle a. Paske m ap redi l ankò, nan zafè afè Labib se la parole de Dieu nou an, nou divize twòp. La parole de Dieu sa se li k banm batis. La parole de Dieu sa se li k banm advantis. La parole de Dieu sa banm temwen de Jewova. La parole de Dieu sa banm kò de Kris. La parole de Dieu sa li banm nazareyen. La parole de Dieu sa li banm, men li banm twòp. Kijan la parole de Dieu a fè banm tout tit sa yo? Men nou pa wont lè nap di moun bagay konsa. Lè nou kanpe nap di moun, mwen gen la parole de Dieu nan menm, epi nou divize konsa, nou pa wont? Si map gade mwen menm, m ale nan Dèlma a sèlman, chaje legliz, epi nou tout gen la parole de Dieu nan men nou, pouki l pa ini nou bann sanwont? Nou pa wont? Ak la parole de Dieu nan men nou epi nou chak nou chak nan yon ti kwen. Hein? Ki nou nou men nou ta fon diferans. Nou ta montre Dieu mande inite et en vous les mêmes sentiments, les mêmes pensées qui sont en Jésus-Christ. Omwen nou ta montre m yon diferans. Lè sa n ta di nou gen la parole de Dieu nan men nou. Men nou gen la parole de Dieu ki fè nou divize. Ban m di w yon bagay. 90 pousan moun k ap manke m dega, k ap rele m masonlòj, k ap rele m fo pwofèt la, se yon moun ki gen la parole de Dieu a nan men l wi. E pa yon payen li ye non. Kòm mwen di, majorite moun ki manke m dega mwen menm, Tout se moun ki gen evanjelis, pastè, sa ki etidye teyoloji. W ap fèmen bouch mwen si w kapab. E si w ka touye m tou, ou mèt fè l. Paske sèl bagay ke m konnen, Dye spèma e nema a, ke m konnen, ke esklav mwen yo te konn adore a, gran paran m yo te konn adore yon Dye ki pa t gen non. Yon dye yo te konn adore an tèm sperma e pneuma. Paske pou moun ki fèk monte, fò m pran, ban m, ban m, ban m pran yon ti tan pou m eksplike w dye nou te genyen avan menm yo pote dye divizyon sa a ba nou an. Let me tell you this. Esklav yo te konn adore yon dye selon Tora. Yon dye ke Moyiz te vin avè l ki pa t gen non. E menm avan Moyiz, menm depi sou Abraram, yon dye ki pa t gen non. E dye esklav yo pa t konn adore, men yo te konn venere. E le mo venere vle di kwè. Se yon tip de fwa li ye tou. Se yon tip de fwa, sa vle di yo kwè. Yo kwè nan Bondye sa a. E yon dye ke yo te itilize a de tèm, sperma e pneuma. Yo te itilize l premyèman nan tèm sperma ki vle di nou pral jwenn sperma o nivo lè yon gason genyen l sa ki rele spermatozoyid, li pral jwenn o nivo sperma sa vle di dye sa a m ap venere a se li menm ki fè moun, se li k kreye.